E gen nèg ki pa bay fanm enpòtans, se paske yo jwenn fanm twò fasil. Adan pa t jwenn fanm fasil. Dye pa t kreye Èv bò kote Adan pandan Adan leve epi li tou wè Èv lè l tou fèt ansanm. Non, Dye kite Adan fè dè eksperyans sèl pou l aprann. E se sa k fè lafanm kòmanse devalorize dans le monde, paske lafanm yo pa konnen enpòtans yo, yo pa bay tèt yo respè. Fò kite ich ap chèche ich a. Men jounen jodi a se ich a k ap chèche ich. Se sa k fè lafanm devalorize. Men byeneme, dans la Bible, gon vèsè ki di nan Pwovèb chapitre 18, le verset 22, li di, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Pa gen okenn vèsè dans la Bible ki di celui qui trouve un homme. Non, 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 trouve le bonheur. C'est la femme qui est le bonheur du monde. La femme, c'est le bonheur du monde. Ni lò, ni dyaman, kèlkeswa méto presye ke w te ka twouve, ce n'est pas le bonheur. Men Labib di nou.